Yon salitasyon distenge pou chak grenn zanmi ki pral gen chans pou yo gade ti videyo sa. Donk, jodi a, mwen pote yon ti videyo ki vrèman enteresan, mwen vin moutre ou kòman ou kapab fè yon foto pale san pwoblèm. Ou kapab ap òganize yon feyton, donk, e ou vle pou yon pèsonaj parèt nan feyton sa, men malerezman, ou pa gen chans gen videyo pèsonaj sa, donk, pou fè l patisipe nan feyton sa. Donk, avèk pwogram sa, ou kapab fè l san pwoblèm, ou kapab fè pèsonaj la pale depi ou gen foto pèsonaj la. Donk, kisa w ap fè pou w fè foto sa pale, donk, pou w rantre l nan feyton an? E nòmalman, e depi ou gen foto moun nan, ou san pwoblèm. Donk, nòmalman, w ap gen bezwen yon aplikasyon ki rele Speak Pic. Donk, telechaje aplikasyon sa sou Play Store nòmalman. Depi ou rive nan ba de rechèch la, ou klike, epi ou ekri Speak Pic, epi li deja monte, ou klike sou li, epi kòm mwen menm mwen te deja genyen l. Donk, kisa m ap fè? Mwen m ap klike sou ouvri. Lè m fin klike sou ouvri, kisa m gen pou m fè lè m rive la? Mwen gen pou m ajoute tèks mwen vle mete pou moun nan di an. Donk, epi mwen vle ajoute lang mwen vle moun nan pale a. Lè ou gade la, ou kapab chwazi lang ou vle pou moun nan pale a, sof kreyòl ki pa ladan l. Donk, ou ka chwazi kèlkeswa lang ou vle a. Donk, si ou vle pèsonaj sa a se yon gason pou l ye, donk w ap mete l sou Mathieu. Si ou vle se yon fi pou l ye, donk w ap klike sou Céline nan alèz. Lè w fin klike sou li, donk mwen menm m ap pran pèsonaj pa m nan. Mwen menm m ap pran yon fanm. M klike sou Céline. La, w ap ajoute tèks la. Epi la, w ap ajoute efè donk ou vle ki pou parèt nan vwa a. Si ou vle chanje vwa a, ou vle fè l parèt yon jan. Donk, pou fè sa pi rapid, ann klike, ann met tèks la. Ann met tèks la, n ap mete an, n ap mete l an franse, silvouplè. Nou ka mete l nan kèlkeswa lang nou vle, men mwen chwazi lang franse a. Se yon choz estrawòdinè, donk tout moun ta dwe konnen. Ou kapab fè montaj videyo a avè l san pwoblèm. Epi ou jwenn foto moun nan, epi ou kapab fè l pale alèz. Se tankou se moun nan k ap pale, men se pa vre. Donk, mwen pral fè l pale. Les amis sont des anges qui nous soulèvent quand nos ailes n'arrivent plus à se rappeler comment voler. Ok. Kounye a, nou gen pou nou ajoute yon pwen. Ok. Lè ou rive la, w ap klike sou retou. Epi, ou gen pou ajoute yon efè, sa vle di, vwa ou vle moun nan bay la, w ap ka chanje l. Les amis sont des anges qui nous soulèvent quand nos ailes n'arrivent plus à se rappeler comment voler. Mete l nan efè, donk. Les amis sont des anges qui nous soulèvent quand nos ailes n'arrivent plus à se rappeler comment voler. Gen pou m ajoute foto a, donk mwen pral ajoute foto a alèz. Sa yon reklam k ap pase, san pwoblèm n ap koupe reklam nan. Donk, nou pral antre la, nan galeri, n ap klike sou galeri pou nou ajoute foto sa. Ok. Bon, Mwen chwazi foto sa. Kòm se yon fanm mwen te chwazi, se yon foto li ye, donk mwen pral fè l pale. Les amis sont des anges qui nous soulèvent quand nos ailes n'arrivent plus à se rappeler comment voler. Si ou vle anrejistre videyo sa sou telefòn ou, w ap klike sou save, ou ka fè sa w vle avèk videyo sa. Si ou ta vle chanje foto a tou, ou p ap fè lòt bagay. W ap klike la, epi pou w chanje foto sa, w ap wè kote ki make galeri, w ap klike sou galeri. Epi si m vle, mwen mete yon lòt fas, mwen mete yon lòt fas, donk, mete yon lòt foto, mwen ajoute Jovenel.